De kilè w ap gade videyo sa, m vin fè yon ti videyo tou kout pou nou pou montre w kòman ou ka mete piblisite sou videyo YouTube ou yo ak telefòn ou. Semèn sa, m resevwa anpil feedback paske anpil moun ap di m yo pa ka fè l sou Chrome nan ankò menm jan yo te konn fè l la. Sa fè lontan ke mwen pa fè videyo pou m montre nou kijan pou nou itilize fonksyonalite YouTube yo. Paske mwen remake ke videyo m yo pa fè kantite view yo ta sipoze fè a. E jodi a m fè ti videyo sa, se pa rapò avèk feedback mwen jwenn sou moun ki pa ka mete piblisite sou videyo YouTube yo. Ok. Kòm Chrome pa bay aksè a ankò, w ap itilize browser sa ki se Brave. Brave la se yon browser ki gen anpil fonksyonalite ladan l. Ou pral sou Play Store oubyen App Store telefòn ou an, w ap telechaje Brave. Ok, lè w fin telechaje Brave la, w ap ouvri l. W ap wè entèfas la parèt konsa. La a mwen klike sou Not Now paske mwen pa bezwen mete l kòm browser prensipal mwen. Ok, la a kounye a la ou pral make youtube.com. Se toujou menm fonksyonalite yo. Menm jan ou te konn fè l sou Chrome nan, se menm bagay la. Se jis kounye a la a, w ap itilize browser a nan plas Chrome nan. Epi la, w al nan 3 ti pwen ki anba a, w ap mete l sou desktop site. Imedyatman ou mete l konsa, w ap fin konekte avèk kont YouTube ou a, epi y ap ba w aksè pou fè menm bagay ou te konn fè avèk Chrome yo. Mèsi avèk ou menm ki te gad videyo a, m swete w pataje l pou m ka toujou fè ti videyo konsa pou montre nou kijan pou nou itilize YouTube nou.